Kòman pou fè yon demann viza Meksik an liy san w pa bezwen okenn raketè al manje lajan w, al manje ti kòb ki nan men w lan. Mwen pral moutre w kòman w ap kapab jere tèt ou, fè demann sa avèk telefòn ki nan men w lan, san w pa bezwen ban nou 5 kòb penich. E sèl fason w ap kapab ede nou nan travay sa ke n ap fè a, se lè ou bay videyo sa yon grenn like, ou pataje l pou lòt moun kapab jwenn li, epi ou kite yon kòmantè pou di nou kòman travay sa li rive sou ou. E si se pou premye fwa tou ou tonbe sou chanèl sa, ou potko janm abòne avèk nou, voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton tou de wouj ki make s'abonner. Li kapab make subscribe, li kapab make nan lòt lang tou. W ap peze bouton sa. Lè w fin peze bouton sa, w ap wè yon ti klòch. Kisa w ap fè? W ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, mete l sou tout, pou w kapab jwenn chak grenn videyo nou yo. Men kòman w ap kapab fè yon demann viza Meksik an liy sou telefòn ki nan men w lan. Bon, mwen menm, n ap kòmanse, m ap antre nan navigatè telefòn mwen ki se Google oubyen Chrome, m ap pase pa Google. Ok, lè m rive nan pati sa la, m ap ekri FMM demann an liy. M ap ekri FMM demann an liy. Kòm mwen wè l gentan parèt devan m nan la, paske m abitye fè l, epi m ap teke dwèt mwen sou sa ki parèt devan m nan, ki se FMM mòd e FMM demann an liy. Ok. Lè paj sa vin parèt devan m, kisa m ap fè? M ap pran pati ki make demann an liy Mexico FMM Land. M ap pran pati sa. M fin teke dwèt mwen sou pati sa. Kounye a li vin ouvri paj sa devan mwen la ki make yon seri de enfòmasyon enpòtan. Kisa m ap fè? Bon, kote m wè k make demann an liy. Epi l tcheke, m ka pase pa la. Men, n ap swiv, n ap li atantivman pou n ka pi byen konprann. Mwen rive la nan pati anba, m ap wè yon kote ki make Demande d'autorisation de voyage en ligne Mexico FMM Land. Epi m ap wè yo ban mwen 3 etap. Sa vle di sa se etap pou nou pase pou nou fè demann an liy sa. N ap fin pran premye etap. Lè n fin pran premye etap la, n ap peze swivan pou n pran dezyèm etap jiskaske nou pran twazyèm etap. La n ap li atantivman, n ap wè kisa etap yo ye. Nou fin li, nou wè. Men gen lòt ti enfòmasyon toujou pa anba, n ap pase dwèt nou moute, nou desann pa pati pa anba, nou li paj sa nèt, nou byen li pou n kapab konprann pi byen kijan n ap kapab fè pwosesis demann an liy sa. Nou pase desann. Epi jis nou rive nan pati sa anba la. Nan pati anba yo. Nou fin li byen, nou byen gade. Apre sa, nou pral fè, nou pral kòmanse demann lan. M pral montre w kijan w ap kapab ranpli fòmilè sa. Lè w te kab pase pa la, ou te kapab pase pa kote wè k make Demande Mexico FMM Land en ligne. Bon, nou pa pase pa la. Nou pral pase nan premye etap la, paske nan se 3 etap yo ban nou. Bon, m vle pase la. M te ka pase pa anlè la, kote k make demann an liy lan. Non, m pa pase pa la, m pase pa nan premye etap la, m peze, m teke dwèt mwen sou li. Ok. Li vin ouvri paj sa devan m. Lè l ouvri paj sa devan m, mwen li atantivman, mwen byen gade, mwen byen li pou m wè kisa yo di. Apre sa, m ale desann pi ba, kounye a la m pral jwenn fòmilè sa pou m ranpli. Nan fòmilè sa, m wè ki make ransèyman pèsonèl. Kounye a se ti enfòmasyon pèsonèl mwen pral mete la. M wè kisa yo mande m, non de fami, prenon. Apre sa, yo mande m sèks mwen, yo mande m dat de nesans mwen, yo mande peyi de nesans, yo mande m peyi rezidans, epi yo mande m peyi nasyonalite. Lè m fin ranpli tout sa yo mande m yo la, tout enfòmasyon ke yo mande m yo la, m ap peze swivan. Mwen menm mwen pa met anyen paske se pa yon demann m ap fè, se montre m ap montre kòman pou nou jere sa, kòman pou nou jere tèt nou si n ap fè yon demann an liy Meksik. Ou konprann? Lè nou fini sa se premye etap la, n ap peze swivan. Kòm nou te wè kisa yo di nan tou, nan 3 etap yo, kisa yo mande, n ap fè swivan pou n pase nan dezyèm etap, pou n al pase jis nou rive nan twazyèm etap. Ebyen se konsa n ap kapab fè yon demann an liy viza Meksik san kè sote, san tèt chaje, san al peye moun pou fè sa pou nou. N ap jere tèt nou byen fasil e byen rapid. Epi mwen di mèsi a chak moun ki t ap swiv videyo sa. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn li. Mwen renmen nou anpil. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!